Nan videyo jodi a, mwen pote yon bòn nouvèl pou nou. Nouvèl sa a, san manti, l ap fè kè anpil nan nou kontan. Finalman, Kore di Sid ouvè pou tout moun. Sa, se bòn nouvèl ke m pote pou nou nan videyo jodi a. Fò m di nou, avan pou w te vizite Kore di Sid, fò w te gen yon kat vaksen kovid 19, fòk ou te fè yon tès kovid 19, e avan te menm genyen ale an karantèn. Men kounye a la, nan moman m ap fè videyo sa a, pa gen bagay konsa ankò, Kore di Sid ouvè pou tout moun. Ke w gen kat vaksen, ke w pa gen kat vaksen, ebyen Kore di Sid ouvè pou tout touris ka al vizite. Nan moman m ap fè videyo sa a, tout moun ka al vizite Kore di Sid. Nan moman m ap fè videyo sa a, pou al vizite Kore di Sid, ou pa bezwen montre kat vaksen kovid 19, ou pa bezwen fè yon tès kovid 19. Tès kovid 19 sa a, ou pa bezwen fè l ni avan w anbake, ni aprè lè w rive Kore di Sid, e pa gen ale an karantèn. Kore di Sid retire tout restriksyon ki gen pou wè ak kovid 19. Donk, peyi a ouvè la pou tout moun, pou tout touris ka al vizite san w pa gen kat vaksen kovid 19, san w pa fè tès kovid 19 e san w pa ale an karantèn. Gen anpil moun ki te pran vaksen kovid 19 la, konsa tou gen anpil moun ki pa t pran l, ebyen kounye a la, peyi a ouvè pou tout moun ka al vizite. Sa a s on nouvèl ki fè kè m kontan e m konnen l ap fè kè w kontan tou. Nan moman m ap fè videyo sa a la, si w pral vizite Kore di Sid, se sèlman 2 bagay w ap gen pou w fè. W ap gen pou w mande yon otorizasyon an liy ki rele KeTTHA e w ap gen pou w ranpli yon lòt fòmilè ke yo rele Q-Code. Fòmilè Q-Code sa a, ou ka ranpli l avan w al Kore di Sid oubyen w ka ranpli l nan èpòt la lè w rive Kore di Sid. Jan mwen di a la, peyi a ouvè pou tout moun ka al vizite san pwoblèm. Afè kovid 19 ki konn ap bay moun pwoblèm, pa gen sa ankò. Kore di Sid retire tout restriksyon. Sa a s on nouvèl ki fè kè m kontan e mwen konnen l ap fè kè w kontan tou, se sa k fè m pase la pou m ba ou li. Jan mwen di a, si w pral vizite Kore di Sid, pa bliye an liy ou dwe pran yon otorizasyon ki rele KeTTHA e ou dwe ranpli yon fòmilè ki rele Q-Code. Fòmilè Q-Code la, ou ka ranpli l avan oubyen aprè ou rive Kore di Sid. Si ou menm ou te vle vizite Kore di Sid men ou pa t gen kat vaksen kovid 19, ou pa t janm pran vaksen an, ebyen kounye a la peyi a ouvè pou tout moun, peyi a ouvè pou tout touris, ebyen sa se moman pou w vizite peyi a si w vle vizite l. Mwen te pase la pou m ban nou enfòmasyon sa rapid rapid. Avan m ale, m ap mande w pou abòne ak chèn nan si w poko fè sa. M ap mande w pou ede m pataje ti videyo sa si w vle ankouraje m. Mwen se Alexandre Diné, m ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.